kòman w ye? Kokot, sa va? Wa? Anfòm, baby. Sa k pase menm? Kòman figi w ye konsa? Ou konnen cheri, nou la, ou konn bagay yo deja. Figi w deprime. Ebyen kokot, si w te nan plas mwen, e konsa w t ap ye tou ma chérie. Sa k pase? Ou konnen, aprè tout tan, tout sa m pran pou nèg sa, pou tout, met tout mwen menm nan relasyon sa. Sa vle di pou yon nèg ou mete w nan eta sa? Ma chérie, e konsa w t ap ye tou, pa bliye yon moun ou panse w avè l, ou renmen l a 100 pou 100, ki pou ou, anpil bagay ou pèdi poutèt li menm, apre sa gad sa l fè w. Men ou pa oblije mete w nan eta sa pitit, yon gason kite w, ou mete w nan eta parèy konsa. Nan ki eta w wè m cheri, ou wè vizaj mwen ale nèt? Wi, oh. Avèk rezon, m gen rezon pou sa cheri. Non, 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 m pa renmen jan w ye a cheri, m pa renmen jan w ye a ditou, ditou. Imajine w pou nèg la kite w. Pou w te gen yon vye fanm k ap ba l yon rezidans, aprè tout mizè m pase ansanm avè l, kisa w te vle m te santi ma chérie? Se konsa gason ye de nos jours, se konsa gason ye de nos jours. Yo se bon, bon, nèg kontan la, yon kote nan vale. Sa vle di menm baz. Ah, baz, sa m ap viv la pa piti menm, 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 menm. Ah, monchè, m konnen, m konnen, m konn tout bagay nèt. Yo, m pa t janm panse yon jou Gabriela t ap vyole konfyans mwen, baz. Monchè, ni mwen tou, m pa t janm panse yon jou Gabriela t ap. E w konn sa k pi fè m mal la, menm? Ak yon pwofesè, menm. E m te toujou konn ap poze m kesyon. Ou, pandan w lekòl la, ou pa gen pwofesè w renmen? Non. Ou pa gen pwofesè ou ansanm avè w, ou poko janm twonpe m? Non, menm. Epi gade sa k rive, baz. Monchè, mwen franchman, m sezi bagay sa. M sezi, m sezi. Yo, m santi lavi fini pou mwen menm. Non, monchè, pa di sa, kòman lavi fini pou ou a? M pa wè mwen menm ki pral kòmsi nan rekòmanse nan renmen ankò, baz. Pou jan m te fè Gabriela konfyans menm. M pa t janm panse yon jou Gabriela t ap vyole konfyans mwen. Yo, fi e konsa l ye menm. Fi a la, mwen ba l tout bagay li nèt. L ap fè yon bagay kanmenm pou deteste li. Franchman, man, jiska mentnan, m pa kwè menm. E sa k rive a e kòmsi e nan rèv mwen ye frè m. Wi, talè m te di w ou pap damou ankò baz. Non, non, m pa nan renmen ankò. Oh, sa w ap di konsa baz? M ap viv pou kò m. M ap viv pou kò m. Ban m di w bagay bro. Wè Gabriela se premye eksperyans ou te fè baz. Sa ka rive w jwenn yon lòt fanm baz, ou damou l. So, m pa kwè renmen. Sanm pa koule pou fi ankò bro. Bon, granmoun nan te pase pi mal pase w baz. Manman a papa w ak ki te ka nan relasyon valè bagay. Si w ap esplike w bagay pase baz. Jan yo di w, fi papa, fi a yon kòman, yo mèt ba l tout bagay nèt, l ap fè yon bagay kanmenm pou l tonbe w baz. Ou konn tande sa baz. Kòm ou p ap damou. Sa ka rive Gabriela menm fè yon bagay ki mal epi w kwaze yon lòt pi bèl fanm ki pi anfòm ke Gabriela ou tonbe damou. M konprann sa w di an. Men Gabriela, e mwen ki fè l wi menn. Se mwen ki fè Gabriela. Se mwen ki fè l. Nan sans lè m di w se mwen ki fè l la menn. Kòmsi Gabriela, lè m kwaze a Gabriela, Gabriela e tankou yon ti mouton l te ye, tankou yon egare bro. Ya, m konprann tout sa w di a. Tèlman ou te fè Gabriela avè m, m konn ap pase 2 mwa m pa janm wè w. M tande m pa tande. Yo, epi jounen jodi a pou se sa Gabriela fè m. Men, sa Gabriela fè w a, se ou gen tout moun pase pa sa menm. Pa okipe w, m ap di w pa renmen ankò, pa retire sa nan tèt ou. M pa t atann sa de li menm menm. M pa t atann de sa, sa pral pase la la pou mwen. Sa fè m mal tou men fason w ye a m pa renmen l ditou. Ou pa oblije mete tèt ou nan eta konsa, nan eta parèy konsa. Yon nèg kite w, pa gen pwoblèm, sa ka ba w pwoblèm men pa nan eta sa. Ok kòkòt, m ap bon, m ap reprann mwen, men w konnen ofiramezi. Eseye relakse w. M pa t ap janm ka vit W ap jwenn, w ap jwenn yon lòt moun, e pa sèl gason sa k genyen, w ap jwenn yon lòt moun. Antouka ma chérie, bagay gason sa pa pale m de sa menm. Bagay Non, ou pa oblije di sa, ou pa pral nan mè, ou pa pral nan mè, ou pa ka. Wi, m konnen m pa pral nan mè, men aprè sa m fin pran la, gason pa nan tèt mwen non. Ou panse si m ta vo renmen pou m fè. Pa di sa, pa di sa, pa di jamè. Ou pa sipoze konsa, ou pa ka. Ou te nan relasyon, tande, tande cheri. Ou te nan relasyon, relasyon an pase mal, pa pou otan ke w ap di w pap janm renmen ankò. Ou pa oblije fè l konsa. Non, li pa bon. Kòman w pap renmen ankò? Ki laj ou? Kou sa m pran la li di m pap renmen ankò. Ki laj ou? Ki laj ou pou w di w pap renmen ankò? Non, li pa oblije konsa, cheri. M pa konnen, avèk letan, m pa konnen. Kòm ou pa deside gen nèg, mwen menm m di w m ap ba w nèg. Bliye bagay sa non. Bliye bagay sa? M di w m pa bezwen gason. Kilè w ap gen konje? Lòt semèn. Ebyen mwen menm tou lòt semèn m ap gen konje. Ou wè konje sa, p ap gen dòmi nan je. se sòti li ye. Mwen se pou m dòmi, n ap byen planifye l. Epi tou, konje sa tou, nan konje sa, nèg lan ap tou tonbe. M ap tou ba w nèg lan. S on bon moun li ye. Konbyen fwa m di w bagay sa, pa repete l nan tèt mwen, ou boulvèse m bagay gason, aprè sa m fin pran la, m pa di m pral fè konfyans. Fè m konfyans. Fè m konfyans, se mwen ki di w m ap pran nèg. Nan konje sa, nèg lan ap tou tonbe, m ap tou ba w nèg lan. On bon moun li ye. Ou mèt fè m konfyans. Ou mèt garanti. Ok? Antoulèka, m ap sòti avè w, men afè e pa gason m ap chèche. M ap toujou mete m bèl, m sòti avè w, men afè gason, m pa sou sa. Ah, enben nan tèt ou, nan tèt ou sa ye, cheri. Nan tèt ou sa ye. Enben ok. Nan tèt ou sa ye. Kòm mezanmi m ye, m ap toujou sòti. Enben ok, cheri. M ap chèche nèg avè w mwen menm. Ok. Ti Gabriela, pa kwè sa. Bon, m di Gabriela paske pa premye fanm ou te gen, se premye eksperyans, pa vre? Men sa ka rive nou rive yon bon pwen men nou tou damou nèt. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Mwen menm frè m, m p ap ba w manti. M ap viv pou kò m. So, m gen dwa gen kòb mwen, m al nan kafe. Men kòmsi gen fanm, m renmen ak fi parèy sa, yo p ap gen sa lakay mwen. Non, monchè, sa m p ap koule pou sa. Paske bon m di w, si Gabriela ka vyole konfyans mwen menn, li te ka tiye m tou nan kay la frè m. E m konprann tout sa w di a. Kòman w pa renmen kafe w ap viv pou kont ou? Bon, si pa egzanp yon lè w malad anndan, kiyès ki pral fè bagay pou ou? Ou yon moun kanmenm anndan avè w monchè pou jere bagay yo. Gras a Dye, mwen menm m ap viv toujou. Non men se pa di tout tan bon m pa ka la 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 w gade ou petèt Gabriela fè yon bagay ou di pa renmen men ou oblije. M pa kwè. Non monchè sa m di w la e verite baz. Gabriela se premye fanm ou te gen sa ka rive nan lari. Kòm pou nan moman an la sa fè w mal. Men sa ka rive w kwaze yon lòt fanm ou pi renmen ke Gabriela wi. Ou damou. E pa mwen k ap pale avè w la non. M wè sa bèl paske jan w ap pale a vre pa wè. Se pa mwen k ap pale avè w la non. Se kò m ki la, tout bonnanj mwen pa la. Lè m wè sa jan w ap pale avè m nan baz mwen menm di w pa pale de kafe bagay sa pa anyen monchè. Kòmsi jan m di w la baz Gabriela e premye fanm ou l te ye, sa ka rive li fè yon bagay ki mal, men fò w jere sa baz, fò w gen yon lòt fanm menn. Ou wè w di pa ka gen fanm baz, ou al nan kafe. M konprann sa w di a. M konprann. Men, m ap parye avè w. Si se nan kafe m ta prale a kòb mwen jounen jodi a la, sa Gabriela fè m lan, li pa t ap fè enpak sou mwen non. Ya, m konprann, wè sa. E fanm kafe a pa t ap fè m sa. M garanti w fanm kafe a pa t ap fè m sa. Yo, m pa gen dwa janm damou nan vi m ankò. Non, sa w ap di sa baz. N ale nan baz. N ale nan baz. Serye avè w. N al nan street la, n al madanm mwen, ale baz. Madanm mwen, m pa ka menm ale. A ki bagay sa ou sa baz? Se kiyès? Woy, sa w gen la? Gad yon istwa. Sa gen la? Kòman sa m gen la? Ki bagay bebe sa misye ap vin di m la? Stop! Pa touche m! Bon m vin wè w bebe tou ap Depi kilè m wè w? Sa gen? Ah, pandan pa. Oh, cheri m pa gen mennaj. Wè si m te gen mennaj, chak lè m bezwen w m dakò. Ou konnen koze travay wi cheri. Travay la menm sa k pi enpòtan. Men cheri ou konnen pwoblèm ke travay m pa gen tan. Stop, ou ban m bagay sa yo twòp. Ou toujou gon pwoblèm. Gad on zen! Oh! Babe! Pa t ka. ka tann non pou m te wè w. Wi, cheri. Ann chita. M te wè jodi a. La sou te ban m tout ou menm wi. Tout mwen menm nèt, cheri. No stress! Bebe tann non. Cheri. Ah, leve mwen, leve mwen, m dezabiye w. Cheri, m pa t ka tann kilè pou m te wè w. Ah.